Kreye an novanm 2005 ak sipò minustah ak kèk òganizasyon entènasyonal, Kowòdinasyon Nasyonal Zafè Fanm yo, yon enstitisyon ki relve dirèkteman de kabinè direktè jeneral PNH la, gen pou objektif pwomouvwa egalite fanm ak gason, veye a tout fòm diskriminasyon sou fanm nan PNH la, enpi patisipe a leve imaj fanm ayisyèn yo an jeneral. An prezans minis kondisyon fanm ak dwa fanm nan, Yanick Mézil, wo grade PNH yo, divès reprezantan òganizasyon entènasyonal, minustah ak patnè enstitisyonèl PNH la, responsab biwo a, komisè divizyonè Marie Louise Gauthier, pandan l rekonèt konpleksite misyon CNAF la, pwomèt pou l travay kont tout fòm diskriminasyon ak vyolans sou fanm ayisyèn yo. La coordination est déterminée à jouer sa partition avec l'aide de tous pour que les femmes jouissent pleinement de leurs droits pour le bien-être de la société. Premyè dam Repiblik la, Sophia Martelly, ki toujou enplike l nan pwosesis rezolisyon pwoblèm ki lye a emansipasyon fanm ann Ayiti, kwè demach PNH la pou mete kanpe yon ògàn defans ak pwoteksyon dwa fanm konstitiye yon viktwa nan lit sa a fanm ayisyèn yo ap mennen pou kapab egzèse dwa fondamantal yo. Il faut travailler et lutter pour accélérer à la formation des policiers et policières de la PNH afin de mettre fin à l'impunité, de traduire les auteurs de violences contre les femmes et les filles à la justice et de permettre à ces dernières d'obtenir réparation. J'ai une totale confiance en votre capacité à pouvoir relever ce défi. Mesdames, kontinye goumen pou dwa nou. N ap genyen batay la kanmenm. Dwa fanm ak jenn fi fondamantal enpi pa negosye, daprè premyè dam nan, pandan l raple ke sosyete nou an ak nouvo demach sa a pou pèmèt evolisyon fanm yo nan aktivite lavi kominotè a, pran tout bon chimen eta de dwa a ak yon enstitisyon polisyè ki kanpe an defansè dwa ak libète chak moun, fi kou gason. Biwo Premyè Dam Repiblik lan akeyi misyon Kowòdinasyon Nasyonal Zafè Fanm yo, CNAF, nan lapolis la. Li kwè ak asistans kowòdinasyon sa a pral pote a kowòdinasyon depatmantal ak lokal yo, menm jan ak selil k ap aji nan sa ki gen pou wè ak vyolans k ap fèt sou fanm, Polis Nasyonal la vin yon egzanp de yon enstitisyon ayisyèn devwe enpi preyokipe pa kondisyon fanm ann Ayiti.